Ayisyen, sa k ap fèt, kòman nou ye? E mwen m di nèg yo sa, pa gen nèg ki ka ban m presyon. Ok? Pa gen pèsonn moun sou latè ki gen dwa kanpe pou l di Bamaa sa p ap antre nan sou sòl peyi Dayiti a. Ok? M di sa. E jodi a m p ap rantre nan peyi m an kachèt. Paske m fè Pari, m fè Lafrans, m lib, moun yo kontan wè m. Lè m rive ann Afrik, moun yo kontan wè m. Lè m rive, yo, m fè le tour du monde menn, moun yo kontan wè m. Poukisa se lè m ap rantre anndan nan peyi Dayiti, m ap mete mask, m ap kache? Non, pa gen krèk konsa bòdè. M nan wout pou Ayiti la. Ok? E pa gen nèg ki ka ban m chalè, ban m presyon. E m p ap pran l. Ok? Jodi a m ap gade yon ekip, m ap gade videyo Izo e ki resevwa plak YouTube la, mwen menm bagay sa deranje m bòdè. Paske, daprè rechèch ke m fè la, si yon ti jèn an Ayiti li gon chanèl YouTube, there is no way ke YouTube ka voye yon plak ba ou an Ayiti. Kidonk, malgre nou wè jan Izo ap fè san koule, misye ap tiye moun, misye ap kidnape moun, misye ap vyole elèv lekòl, misye ap tiye fanm ansent, misye ap fiziye ti bebe, misye ap fè san koule anndan peyi a, misye bloke peyi. Gen yon ekip ti fatra, salòp sal la nan dyaspora k ap travay pou misye. Paske plak YouTube nou wè Izo resevwa la papa, se sou adrès moun k ap viv nan dyaspora la yo voye plak la epi nèg yo pran plak la yo voye bay Izo an Ayiti. Qu'est-ce que ça veut dire mesye? Yon nèg ki dechèpiye yon peyi nan nivo sa. Ou menm ki nan dyaspora k ap viv, ou wè kòman bagay yo difisil menn. Ou wè kisa l mande pou yon nèg leve a 5, 6 è di maten pou l al vann yon jounen travay menn. Ou wè kòman moun yo ap viv nan fredi menn, kòmsi moun yo pa gen lavi bwodè. Jodi a ou gen kè pou ap travay avèk yon chèf gang ki se Izo Vilaj de Dye. Hein? Jodi a, e le pi nèg yo kanpe pou dyaspora. Mwen pa gen nèg ki ka ban m presyon, Ayiti tèt dwat. E m prale pi lwen papa pou m di nou, nou tout bandi sa yo, nou se yon pakèt nèg ki lach. Nou se yon pakèt nèg ki lach. Paske pa gen youn nan nou la k ap gen kran met grenn nan mouda nou kòmsi pou n depoze galil ki nan men nou an pou n di ba Marsa ann fè l fas a fas non. Nou se yon pakèt bandi, pa gon nèg la ki gen kran non, si Izo gen grenn nan mouda l, depoze galil la face to face bòdè m kase djòl ou menn. Nou se yon pakèt nèg ki lach, e ou wè moun ki sanble avè nou n ap fè mal. Nou pè se ti malere, ti machann, nan ki peyi serye kòmsi w ap kidnape yon machann pistach bòdè? W ap kidnape yon machann fresko? Hein? Kounye a mwen menm pou m kanpe, manman m ap rele m nan wout pou Ayiti, fanmi moun ap rele m nan wout pou Ayiti. Oh manman Aza, silvouplè pa ale, pa pati, pase se yon krim m pral fè menn. E nan peyi m m prale brother. Nan peyi m m prale. M gen grenn mwen brother, m gen plizyè jou la m pa wè l fò m wè l. Kounye a tout moun ap rele, Obama se tankou m son nèg ki, tankou m son nèg ki malad ki pral mouri. Non pa ale, pa sesi, nan peyi m prale fout. M ap gade, se o, m ap gade Izo, misye a yon ekip chèn nan kou l. M ap gade misye a yon ekip bagay ki vo plis ke half million dollar, brother. Gen de nèg ou gen nèg yo pral panse fake oubyen pa, non, nèg sa yo. Nou pa ka, fò n met, fò n met men ansanm pou n kanpe bullshit sa menn. Nan ki peyi serye, mesye, mesye eskize m si m ap pale konsa menn. Nan ki peyi serye pou yon bandi ap fè 2, 3, 4 an ap mennen? Ok, mesye, nan ki peyi serye pou yon nèg ki hors la loi ap mennen, ap fè aktyalite mesye? Menm yon atis kounya ki soti yon mizik la, wè nèg la pa menm ka fè 2 semèn, 3 semèn mennen. Pou yon bandi gen 1 an ap mennen anndan yon peyi, 2 zan ap mennen, 3 zan ap fè aktyalite, 4 an kòmsi nèg la ap pwospere menn. Kòmsi ou menm ki nan dyaspora ou pa santi w fè tèt ou mal menm. Kite mele langyèt mwen, eskize. Kite sa sa son paspò ameriken. Menm m ameriken menm, m fucking vle al nan peyi m menm. M gen 2 3 zan la Lèzetazini, m anvi pran, m anvi manje yon ti manje kreyòl. M anvi wè ti kouzen m, m anvi wè ti kouzin mwen menn. M anvi tounen nan tè wouj kote m te fèt la menn. M anvi al nan bitasyon m brother. M fout anvi al nan peyi m menn. Bann lanmerd. Mesye li pa posib pou n ap fonksyone konsa mesye. Li pa posib pou yon nèg pa al nan peyi l pou moun ap rele l pou l di l non pa ale. M pa pral an Chin, m pa fèt an Chin menn. M fatige vizite lòt peyi, wè lòt kilti menn. M anvi al lakay mwen mesye. Pandan m pa ka al lakay mwen epi n ap bay glwa avèk yon nèg kòmsi k ap li ki poko janm travay yon jou nan vi l menn. N ap bay glwa avèk yon nèg sa l fè nan peyi a se san koule, se ti machann, se fanm l ap vyole n ap bay glwa menn. Mwen m pa ka fout al nan peyi m menn. Nou pa santi nou fout mechan mesye? Èske nou pa fout santi nou mechan menn? Gen ti granmoun la ki fin fè 40, 50 an ap travay la. Yo fatige wi menn. Pye yo chaje san, yo fè tout vi yo nan fredi menn. Yo pa kapab ankò menn. N ap fout onore yon bandi menn. Yon nèg ki pa janm travay nan vi l. K ap fè san koule, kidnapin, vyòl. Sa se de la merde menn. Nou pa fout santi nou raz. Eske nou pa fout santi nou raz mesye? Mwen m fatige menn. M pa fout kapab ankò menn. Shit man.